Bonjou, bonjou, sa k ap fèt? Doctor Don nan kay la, Doctor Don nan kay la. Nou sot vann pou 30 dola Dogecoin. Nou sot vann pou 30 dola Dogecoin la e sou website la ki se musichaiti.tech. Sa se website la. Jodi a n ap gade la, jodi a ki konbyen jodi a ye menm? Jodi a ki 8 me, 8 me 2021, Dogecoin egal a 71 santim. Ok, sa se website la pou achte Dogecoin, se musichaiti.tech/dogecoin.php. W ap mete non, email ou, nimewo telefòn ou, adrès Dogecoin ou, ki se adrès Binance ou. Ok, si w pa sou Binance, w ap enskri. Epi w ap kopye adrès Dogecoin ki kòmanse pa 0 a, epi w ap paste li la, epi w ap ajoute montan an. Si w ap achte pou 15 dola, pou 20 dola, w ajoute montan an, pou 200 dola, pou 800 dola, montan w ap achte a, w ajoute l la, epi w di anrejistre enfo, ou kontinye avèk pwosesis la jiskaske w voye kòb MonCash la sou nimewo telefòn MonCash nou bay la, epi tou, w ap ajoute tranzaksyon ID an, epi n ap vann ou Dogecoin nan byen fasil. Si w bezwen achte Dogecoin avèk dola, w ap ekri nou sou +1 +1 443 585 09 70, sa se nimewo WhatsApp nou, ok. E ann retounen lan foto yo, sa se nou vann pou 30 dola Dogecoin yè, jodi a a minwi, nou vann pou 30 dola Dogecoin. So kliyan te achte pou 30 dola Dogecoin, nou voye Dogecoin nan pou li. Ok, donk nou voye 45.38 Dogecoin pou li. Ok, sou adrès Dogecoin, pa bliye adrès la dwe kòmanse pa 0. Ok, si w bezwen, si adrès Dogecoin ou kòmanse pa 2, w ap ekri nou sou WhatsApp sou +1 443 586 09 70. N ap ka toujou voye l pou ou, ok? N ap ka toujou voye Dogecoin nan pou ou. Just ekri nou si adrès Dogecoin ou kòmanse pa 2, ok? Pou moun ki pa konn sa Dogecoin ye, Dogecoin se yon kriptomonè menm jan ak tout lòt kriptomonè yo. Menm jan ak tout lòt kriptomonè a, se yon kriptomonè ke ou ka fè e lajan avè l, ou ka fè, se yon envestisman, ou ka fè benefis avè l. Ok? E se sa k Dogecoin nan. Ok? Donk, nou vann Dogecoin sou website la, menm jan nou vann Bitcoin, nou vann Dogecoin. Si w bezwen achte Bitcoin, ou prale sou musichaiti.tech/transfert.php pou w ka achte Bitcoin. Ok? Bitcoin nan 58 000 dola kounye a. E lè w achte Bitcoin, ou ranpli fòmilè a, ou swiv enstriksyon pou achte Bitcoin. Pou achte Dogecoin, ou just klike sou 3 ti pwen adwat yo, epi w klike sou Dogecoin pou achte Dogecoin. Ok? Ou achte Bitcoin, ou achte Dogecoin sou website la. Ou ka vann Bitcoin, ou ka vann Dogecoin sou website la tou. Nou fè videyo sa trè kout jodi a pou nou pale de Dogecoin. Dogecoin nan k ap monte seryezman la. Tout moun ki bezwen envesti, ou ka envesti alèz, w ap jis achte sou website nou an, ou mete adrès ou an. Oswa si w pa gen adrès Dogecoin, ekri nou sou +1 443 586 09 70. N ap ede w enskri, men se si w ap achte. So, si w ap achte, ou te mèt ekri nou, n ap ede w enskri. Ok? Se te Doctor Droid. N a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Chak lè nou vann, n ap fè yon videyo pou nou moutre ke nou vann, ok?